Moun mwen yo, kòman nou ye? Non mwen se Maggie. Mwen fè videyo sa a pou mwen kapab ede nou menm Ayisyen parèy mwen yo, pou nou konnen ki prevansyon ke nou dwe pran kont viris sa a ki vini pou li ravaje latè antyè a. Premye prekosyon ke nou ap pale sou li moman sa a, kijan ke ou kapab lave men ou. Gen moun ki, ok, yo pran dlo a, yo wash wash, yo lave men, non. Lè w ap lave men an, men kabinèt dlo a ki ouvri, men savon an oubyen soap jan ke ou konprann li an. Ou vide dlo sou men ou dabò, ou vide dlo sou men ou. Apre sa, ou make sure ke men ou byen lave. Ou fwote l, pa vre? Ou make sure ke tout ang men ou yo byen lave. Ou mete soap, ou fwote ankò. Ou antre, ou menm ki gen zong menm jan ansanm avèk mwen, make sure anba zong lan, li byen lave. Epi lè w fini, pa siye men w nan yon sèvyèt ki sal. Si w fin lave men w, ou pran yon sèvyèt ki pwòp, ou siye men w. Se pa vre? Nou panse ke ijyèn sante sa, li bon pou tout moun. Ou pa bezwen yon chèf ki pou di w chak sa w fè ou lave men w. W ap etènye? Pa etènye nan men w. Pran kout bwa w silvouplè, etènye ladan l. Lè w fè sa, ou pwoteje kay la, ou pwoteje timoun yo, ou pwoteje lòt moun ki nan kay la tou, pa vre? Paske sistèm imyin yo kapab ba. Lè ou fini etènye, ou itilize kout bwa w, ou etènye. Si w santi ou gripe, pa bliye non, gen grip nòmal tou, paske mwen wè kounye a, tout moun bliye si yo konn gripe. Sa se yon danje. Nou menm, lòm, memwa nou kout anpil wi. Gad yon danje pou limanite. Sa se reyèlman yon danje pou limanite. Apa nou bliye si genyen grip nòmal? Ou ka soti deyò a pou yon ti lè, epi yon ti fresh air ke w pa t dwe pran, epi ki reyaji mal avèk poumon ou, bwonch ou fèb, epi w gripe. Men poukisa kounye a la, depi nou wè yon moun fè, moun nan just fè yon ti etènye, nou di moun nan se kowona ke li ap pwone? Non! Pa bliye gen moun ki genyen bwonch yo fèb tou natirèl. Gen de moun tou, pandan yo kapab genyen yon alèji, men pa bliye nou tout pa ka genyen yon sèl maladi, menm lè ke kounye a se li menm ki fè aktyalite. Kenbe kay ou pwòp. Lè kay la clean, gade, sitou kounye a paran yo, youn nan bagay pou nou fèt atansyon, timoun yo, yo pa lekòl non, yo nan kay la. Timoun piti yo renmen fè mès anpil, yo renmen fè, ou konprann, gaye kay. Ou menm se le moman pou, pandan ke w ap enstwi timoun yo, w ap konseye yo kijan pou yo kenbe kay la clean tou, se yon moman ann antann nou manman, timoun nan toujou lekòl ou menm ou toujou nan travay, moman sa se yon moman pou non sèlman pou ranfòse sistèm edikatif lan a la mezon, men se yon moman tou pou ou voye je plis sou timoun nan, w ap voye je sou devwa, w ap montre timoun nan kijan pou l kenbe kò li an sante, lave men, lave figi, ou konprann, lave figi nou, gen timoun ki ti bouch yo fèb, paran, men sa w ka fè pou yo, ban m di w. Mwen menm mwen se yon ajan pou Atomy. Nou gen pwodui ke nou vann ki vrèman efikas. Si ke ou gen vitamin C sa a, li a la pòte w, yo enpòte li tou wi, li ekspòte, li enpòte. Si ou gen moun ki vann vitamin C bò kote w oubyen ou kapab fè kontak lan, se yon benediksyon li ye pou ou. Vitamin C sa, li fèt avèk 7 fwi. Li boost immune system ou. Si w se yon moun ki genyen bwonch ou fèb, kenpòt ti lapli k tonbe sou ou, ou gripe, ou anrime, si w se yon moun w ap bese leve avèk sante a, pran vitamin C sa a. Ou akonpanye l tou ansanm avèk Hemohim. Sa yo se pwodui Atomy. Nou konn kisa Hemohim nan fè? Hemohim nan, si immune system ou li ba, li fèb, li pwomote, li ba ou enèji nan sistèm ou, li pèmèt ke ou genyen bon sikilasyon ki fèt nan san ou. Depi se selil ke ou genyen ki te mouri nan kò ou a, ou konnen ki fè kò ou an ti jan abati. Selil mòt yo, li resisite yo. Sa se travay Hemohim. Ou pran Hemohim, ou pran vitamin C sa, vitamin C, oubyen depi se nan fwi ke ou konnen ke ou kapab pran vitamin C, pran. Se moman kounye a paran sispann bay pitit ou manje junk food. Sispann ap achte bagay ke pitit ou pa gen kenn benefis ladan kounye a. E pa moman bèl soulye, bèl tenis, se pa moman pou n ap shopping yon seri de bagay ke nou pa bezwen. Shopping kounye a la, sa ki nesesè pou fwaye a. Sa k nesesè kounye a pou fwaye a, se make sure ke pitit ou pran bon likid, pitit ou bwè dlo. Bay timoun yo dlo. Lè w leve maten antanke paran, ou ka bouyi ti te, wi, pou timoun yo. Bouyi ti te. Ou wè sa ke tout paran konnen. Sa se zonyon. Sa se zonyon. Si se zonyon wouj nan ke ou genyen, sa nou rele zonyon vyolè a tou, sa se zonyon nòmal. Ou kapab koupe zonyon, ou bouyi zonyon an, ou ka mete l nan te, ou mete sitwon ladan l, ou mete sitwon, pa vre? Ou mete sitwon, m kwè tout moun konnen sitwon. Si se sitwon vè la ke ou genyen, ou ka graje tou. Mete nan, ou koupe, graje sitwon, ou pran zès sitwon an, ou kapab fann zonyon sa a an plizyè mòso, epi ou mete l nan plizyè bòl. Ou mete yon plat zonyon nan chak pati nan chanm lan. Sa vle di ou mete nan salon, ou mete nan living room nan, ou mete nan twalèt lan, ou mete nan patio a, ou mete, depi se kote ke moun ap antre. Non sèlman depi se mikwòb, kèlkeswa kote l sòti a, bakteri a, zonyon an manje l. Gen moun ki kwè, gen moun ki pa kwè ladan l. Men, ou pran zonyon an, koupe l an plizyè kategori, mete zès sitwon, epi mete l nan tout ti pati nan kwen nan kay la, epi sa w tande a, menm lè timoun yo pa ta vle pran ti te, ou pa tèlman gen gwo pwoblèm. Epi sispann kite timoun yo ap kouri tout kote nan lakou a, pa kite timoun yo ap kouri nan vwazinaj. Paran, se responsabilite w. Se pa lè pou ap kite timoun yo kouri nan vwazinaj ankò non. Non, pa kite timoun yo kouri nan vwazinaj. Gen timoun tou natirèl, ti bwonch yo fèb. Yo ap atrape de lòt viris lòt timoun genyen. Kenbe pitit ou lakay. Mwen kontan paske gen anpil lekòl ki bay timoun yo devwa, timoun yo toujou lekòl lakay la. Men, lè timoun yo fini avèk lekòl online lan, kenbe pitit ou. jwe ansanm avèk yo, ou ka jwe bay bo ansanm avèk yo, bay bo game, ou kapab jwe ti kat ansanm avèk yo, kèlkeswa sa w gen nan kay la, yon fason ke pou pa kenbe timoun nan boring, pou timoun nan pa santi ke, ou konprann, li rayi kay la, li rayi tèt li, kenbe timoun nan safe lakay ou paran. Fè bon ti manje pou li, ou konprann? Yo gen timoun ki renmen ti spaghetti, ti meatball yo, gen timoun ki renmen, ou konprann? Sa w konnen pitit ou an renmen an, fè l pou li pou kapab kenbe timoun nan nan kay la safe. Epi, lè nou fè te a paran, pa bay timoun nan yon gwo vye gode te epi n ap ba l presyon. Pran san w. Mete siwo myèl, mete siwo myèl, mete siwo myèl la se li menm ki rele honey a. Siwo myèl oubyen honey, yo rele l honey. Si w ap tande, ou pa tèlman, paske gen anpil moun ki bliye non yo. Sa se sitwon oubyen lemon, sitwon. Ou ka pèse sitwon an, ou konprann, ba li plizyè twou. Epi, nou genyen sa ke moun konnen sou non cloves, oubyen moun konnen ni tou sou non jiwòf. Medam ayisyèn yo tou natirèl nou fè manje ansanm avèk jiwòf, pa vre? Men si nou te konnen enpòtans jiwòf, jiwòf gen anpil enpòtans. Ou ka pran l tou epi ou plante l nan sitwon an, ou konprann? Ou wè l plante. Ou plante l nan sitwon an. Ou plante, ou ka plen sitwon an avèk jiwòf, plen l. Epi sa nou konnen l, pa vre? Sa se kanèl. Nou ouvri l, nou pran enpe kanèl, nou byen lave afè nou, pa vre? Byen lave l. Paske nou pa konn kote mikwòb la ap sòti. Byen lave l. Epi mete enpe kanèl nan te a. Epi nou kapab mete pèsi, nou ka mete yon ti ten tou wi. Sa yo bon wi. Yo bon paske y ap chofe andan timoun nan. Menm lè timoun nan pa ta kapab pran aloe vera ki se lalwa, gwo bout remèd, men ti te sa a chak maten, leve bay timoun nan li. Epi paran fè enspeksyon lè timoun nan ap bwose dan li. Si w gen timoun ki anba 10 an, enspekte lè timoun nan ap bwose dan l. Enspekte kòman timoun nan ap fè lizaj benyen, lave cheve timoun nan. Make sure ke pa genyen kras ki kenbe kenn bakteri kay timoun nan. Paran se responsabilite w, pa vre? Alò ke konsèy pa nou, se pou tout moun rete vivan, pou pa gen moun ki enfekte de maladi kowona. Alò ke ou menm paran, silvouplè, tout sa w ap fè pou kapab kenbe timoun nou yo pwòp, nos frères et sœurs de l'église, priye anpil. Lè w ap priye, sonje, priye pou pitit vwazen an, pitit vwazinaj la, priye pou kominote w ap viv lan. Gen anpil moun nan moman sa, olye yo priye, yo prefere, ou konprann, ap gade, ap jwe movie, montre pitit yo lòt bagay. Men moman sa se yon moman de priyè pou nou konsakre nou, pou nou priye, fè bib avèk timoun yo. Si nou pa konnen, pa konnen ale lajistis non, nou gen dwa pa konnen Bib, men ale sou YouTube, oubyen priye Bondye enspire nou. Bondye ap enspire nou pou nou konnen sa k ap pase nan moman sa a, ke se pa yon bon tan pou paran pa yon egzanp pou pitit. Manman, kenbe pitit ou pwòp. Make sure ke pitit ou byen benyen, mete ti deodoran, mete ti krèm pou pitit ou toujou byen fen. Jwe avèk yo nan kay la, bay timoun yo manje ki apetisan, manje vitamine. Paran. Alò, se te yon plezi pou ke mwen te pote konsèy sa yo pou ou, paran, mes frères et sœurs. Mwen vrèman byen kontan. Si ou menm, ou ta renmen videyo sa, oubyen ou ta renmen ke mwen pote d'autres conseils pou ou ankò nan yon lòt fwa, m ap mande w rann mwen yon sèvis oubyen rann tèt pa w yon sèvis pou kapab toujou byen enfòme. W ap wè yon ti klòch ki bò kote w la. Just klike sou ti klòch lan. Epi kounye a se konsa, m ap wè ke ou enterese avèk videyo a. W ap wè pati ki di like and unlike lan. Si w renmen videyo sa, fè m kado yon like. M ap byen kontan pou m pote enfòmasyon ankò pou ou. Alò, non mwen se Maggie. Mwen ta renmen ke tout moun rete an sante pou nou kapab selebre yon demen si Dye ve. Rete avèk lapè. Ke Bondye beni w. Mwah!